kòmanse, tout moun bese epi bra wo do. Di yo konteste si yo santi bra yo gwo. Salut tout moun, byenvini sou chanèl paw la ki se Zen Toupatou. Jodi a nou pote yon nouvèl pou ou kote ke nou pral pale w de Wendyy. Nou konnen King nan mezanmi ki lage yon new track jodi a la ki se Longue Vie. Nan mwens ke 30 minit misye te gentan kraze YouTube la mezanmi. Bob Kayou ki fache pou sa, Bob Kayou di yo pa respekte yon demi dieu. Anben san pran tan nap pran yon kout poz pou n montre w kijan pou w abòne, apresa nap tounen. Wèl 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 nou tounen aprè poz la nou pral fè w viv san pran tan kote ke Bob Kayou li menm ap pale lap di moun yo pa respekte yon demi dieu misye fache pou sa Wendyy sot fè a la mezanmi san pran tan ann al swiv. Wendyy pa ka vini pou l pran yon rezo sosyo nan men m konsa. Gadon kaka men nèg a vini patnè nan yon espas yon 30 minit pou Wendyy pran yon rezo konsa. Yon rezo m fè yon ane m ap fann langèt. Non monchè. Nou nève m, m oblije joure nou an chinwa paske n pa respekte yon demi dye, m ap fann langèt nou. Bon m pran lòt liy nan. Bon m pran lòt liy nan pou m wè si m a pase. N ap di w mèsi paske w te ret gad videyo sa de kòmansman jiska lafen e pa bliye ret abòne avèk chanèl la pou jwenn tout zen k ap tonbe yo.